Bonswa, bonjou, sa depan de lè ke ou pral gade ti videyo sa. Zanmi m, sispann rakonte koze w avèk moun, paske gen zanmi w genyen se yon radyo kasèt li ye andedan kay ou. Se pa tout moun pou w rakonte gen de bagay k ap pase andedan lakay ou. Gen de zanmi w genyen se kòmsi se yon radyo kasèt li ye andedan kay ou. I la ansanm avè w kòmsi l pa la, men l ap tepe tout sa k ap pase w de mal. E la, e se sa l ap atann de kilè w ap vin di y ke w gon ti pwoblèm andedan kay la, paske se sa ki nan memwa l pou ou. Se pa tout zanmi ki ta renmen w byen tout tan ou souri tout tan. Gen zanmi ki ta renmen wè w ap kriye tou, men l p ap janm demoutre w sa. Sispann rakonte zanmi lepase w sa ki pase andedan kay la. Gen ti pwoblèm ke w genyen, pito w moute kabann ou w kouche. Si dlo ta pase nan je w, antre nan beny lakay ou, antre nan douch ou, pran dlo, benyen, epi fè vizaj ou vin parèt pi klè. Paske gen de zanmi se radyo kasèt yo ye. Yo andedan kay la y ap grabò, men w p ap janm ka konnen kisa y ap regle de ou menm. Si se te ou menm yo ta renmen wè mal ou. Se pa tout moun ki mande w kòman w ye pou w konnen sa tout kè y mande w kijan w ye a. Se te konsèy mwen pou ou. Babay.